bagay nèf. Alo, vas-y. Hello, Vwa, kòman w ye? Mwen anfòm wi, ou menm kòman w ye? Enben nou la wi, n ap lite ak move lavi. Ah, m pa tande w menm non. W ap fè afè pa w. Ah, ki bò sa? M ap gade aprè w. Ah, kote sa? A plizyè repriz mwen pase a, m pa menm pa jwenn w. E poutan m pa soti fasil non, Vwa. E, tande non. S on bagay m rele w pou m mande w la wi. Bon, m konnen w konn toujou gen ou ka ban m enfòmasyon. Ya, pa gen pwoblèm. On sitotèks wi m bezwen. Piske m konnen w konn vann. Ya, mwen genyen, mwen genyen. M vann li 3 pou 1250 goud. Men kòm se ou, m ap ba w li pou 3 pou 1000 goud. 3 pou 1000, li chè Vwa. Oh. Poutan e 500 goud sèlman m gen la wi. 500 goud? Non baz, m pa ka fè anyen pou 500 goud. Se paske se ou wi m ap ba w li 3 pou 1000. Antouka, gade sa w ka fè m mwen vwa. Ah, baz, nou mèt fèmen konvèsasyon sa bon. Imajine w, anvan 14 fevriye, m t ap vann kabrit wi. Pa t gen pèsonn ki te achte nan men m. Oh, poukisa w bezwen di m tout bagay sa yo, vwazen? Atò w pa ta ka fè m kado 1000 goud? Oh, a ou mèt kite ti bagay sa pou limena yo, vwazen. Se sa pou limena yo. Sa pa menm sifi pou limena yo menm. Yo pral tonbe sou mwen la. Depi w wè 14 fevriye fin pase, limena yo pral tonbe sou mwen pou sitotèks sa rèd. Oh, sa w vle di m la? Sa vle di se sèl limena yo ki moun vwa? Ya! Bon, si w ap ofri m 500 goud pou 3 sitotèk cheri, se paske ou pa nan kad limena. Antouka, pa gen pwoblèm vwazen. Antouka, m ap pote 500 goud la ba ou, epi m ap rete dwe w 500 goud. A vwazin, ou mèt sere 500 goud ou a pou mwa novanm. W ava achte daypè, paske se daypè m pral vann.